kote w, ou fè m santi m pa sou tè a. Menm syèl la m pa ka di. Si te gon kote ki pi wo, se te sa, se sa m t ap di. Cheri, m rive nan yon moman, sa m santi pou ou a plis ke renmen. Bon, m pa imajine lavi m san ou. Waw, cheri koneksyon an idantik. Paske sa w santi pou mwen an, se li menm mwen santi tou. E wi. M pwomèt ou, m ap toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans, ok? Ok, bebe. Zanmi m sa k pase? A pa nou poze men. M pa konnen w non frè m, sèlman sa m ap di w. Pa okipe l non. Ou wè sa l ap di yo, l te konn di m yo tou. E ex mwen l ye. Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman bagay la.